Frè m, sè m, sa k ap fèt? M espere ke n anfòm. Jodi an ansanm avèk yon moun ki pa ase de prezantasyon nan kominote ayisyèn evanjelik la. N ansanm avèk. Widolph, anpil moun konnen m sou non Zama, a vrè di, men non an se Wilden Widolph. Yes. Se mesye Zama, se frè Zama, e se frè Widolph. Zanmi m, pou mwen se te premyè edisyon, malgre se uityèm edisyon Zama 100 pawòl an lwanj, men pou mwen se te premyè edisyon, se yon bagay ekstraòdinè. E m sot fè entèvyou avèk plizyè lòt moun ki rakonte menm bagay la. Kòman pwosesis Zama la kòmanse menm, rapid vit? Monchè, pwosesis la kòmanse depi nan lane 2017. M panse ke se yon bagay, nou toujou di sa, se yon bagay ke nou kòmanse an jwèt. Se te nan yon fèt legliz Makadèch, epi nou t ap jwe konsa, epi nou di, sa k fè nou pa fè yon gwoup n al pèfòme? Epi nou te fè l vrèman pou nou te pèfòme nan aswè. Epi ide a li menm li te grandi. Nan lane 2018, nou te wè nesesite pou nou te fè pwogram sa. Toujou an jwèt. Aprè 3 ane, Dye li menm li ta pral touche nou nan yon dimansyon ki pi wo epi pèmèt ke aktivite sa li menm li jwenn transfòmasyon sa ke jiskaprezan nou kontinye ap viv fwi li nan uityèm edisyon sa ane sa. Se yon bagay ki ekstraòdinè. La, isit la, prezans Bondye te la, tout moun ta kapab santi l. Se yon bagay ke nou pa menm ka eksplike. E kisa pou ou menm ki fè diferans de uityèm edisyon an, de sèt premyè edisyon yo? Kisa jounen jodi an ki fè diferans la? Bon, pou kominote nou an, youn nan gran diferans se pa rapò ansanm avèk andwa ke nou jwenn pou nou kapab akeyi kominote nou an. E se yon rèv ke nou toujou gen antanke jèn, nou toujou kwè nan bèl bagay e nan bon bagay tou. Sa fè ke li te difisil. Oparavan yo, nou te toujou konn fè li anndan legliz, men premye, setyèm edisyon an te fèt pou la premyè fwa an plennè. Men se pat yon kote ki tèlman konfòtab pase sa. Men ane sa Dye fè gras, li louvri pòt pou nou e nou te akeyi piblik la yon kote ki vrèman konfòtab e Bondye li menm li te an èv. M kapab di pa rapò avèk lòt konpetisyon, chak konpetisyon ki parèt, ki pase ou dimwens ki fèt, Bondye li menm li manifeste prezans li nan lòt dimansyon. Amen. Ok, Zama Music Group, m si e sèten ke se pa sèlman 100 pawòl an lwanj, s on gwoup ki entè-egliz, donk gen jèn kretyen, kretyèn de diferant legliz. Èske n kapab, e piblik lan kapab espere jwenn lòt aktivite Zama pou 2026 la? Egzakteman, pou 2026 la, espektativ yo vrèman wo. Se sa k fè ane sa nou te mize anpil nan pwopagasyon sou rezo sosyo yo. Se sa k fè ou ka akonpanye nou sou Zama Media, sou YouTube, Facebook Zama Media, e sou TikTok nou sou Zama Comunidade. E nou gen anpil, anpil bagay an pèspektiv pou ane 2026 la, sitou nou vize jèn yo. Nou vize jèn yo, non sèlman pou nou rapwoche yo de Dye, pèmèt ke yo kapab ekspoze talan yo, montre kisa yo genyen kòm bagaj ke Bondye li menm li envesti. Rete branche paske nou gen anpil bagay n ap vini. M p ap kenbe w twòp, sof ke si m pa ta poze kesyon sa, m gen anpil moun k ap swiv mwen de diferant vil, pa sèlman São Paulo. Èske gen lòt moun, Campinas, Curitiba, Belo Horizonte, Rio, èske moun sa yo ka gen espwa, menm si se p ap yon Rio an lwanj, oubyen jwenn Zama, swa pa envitasyon, oubyen nou menm, nan pwochèn vil yo oubyen pwochen estado yo? Monchè, nou ouvri pou kèlkeswa envitasyon li ye a. E ane sa ankò, rezon ki fè nou, kòman m te ka di sa, envesti nan kesyon rezo yo, se pou pèmèt ke lòt vil yo, nou kapab touche yo. E yonn nan pwojè nou gen ane a, se wè kijan nou kapab vizite sitou zòn avwazinant yo, ann atandan Campinas, Sorocaba, zòn ki pi pwòch nou yo, sa vle di ou menm ki se Ayisyen ki nan zòn sa yo, rete konekte ansanm avèk nou, antre an kontak avèk nou tou, ekri nou, ou ta renmen nou vizite ou, pa gen pwoblèm, nou ouvri pou sa. Egzakteman, paske jan pawòl la di a, fè de tout lè nasyon dè disip, e se sa ke Zama ap fè atravè talan, don ke Bondye ba yo. E ou menm tou k ap viv andeyò de Brezil, ou menm ki se pastè, lidè lòt legliz, ou ta renmen wè Zama Music Group vin pèfòme nan legliz ou, antre an kontak ansanm avèk yo pou ke yo kapab planifye tout bagay. Pou nou kite w ale rapid vit, dekri uityèm edisyon an. Monchè, m te kapab di manifestation de la puissance de Dieu. Sèlman sa, paske se sireyèl sa nou sot viv la. Jiskaprezan, mwen ap rasosine nan tèt mwen pou m rantre nan reyalite a. Men m kapab di la puissance de Dieu li menm li te an èv. Se te yon plezi pou ke m kapab gen w. Monchè, se te yon plezi. Ke Bondye beni w nan travay sa. Amèn. Amèn. Dakò. Tchaw, tchaw.